in this fucking peyi, man. Kaka, man, still. Ou nan peyi a la, man, gen moun Ayiti panse w ap byen pase, man, still, tou. E poutan, man, e dlo ap bat pou fè bè. E seri lan ti chòz. M ta ba yon ti brezilyen yon bri la, li pral di m ke ou non te conhece, ba, li pa konèt mwen, fò pale pòtigè sou mwen, lon stil, ba, ou konprann? Epi ayisyen yo lon stil rasis. Bagay la vin parèt de jan la. Bon, m fè yon lè bò kay mwen la, m trankil man. Ou konprann? Ale chwa nou. Kèt, m al fè yon poze la, menn. M al fè yon poze la, kèt. Ouf! Bouke! Pa dat m ap mache la non, menn. Kèt, genlè zòn sa genlè pa gen Ayisyen menm ladan non. M ap mache lontan la, m bouke. M pa ka jwenn yon grenn Ayisyen mesye isi a la nan zòn nan non. Ban m fè yon deplase, ban m fè yon deplase. M remake sa se yon Ayisyen. Ban m rive sou li. Bonswa frè m. E mano. Sa k ap fèt? Isi a non menm. Ou pa Ayisyen menm? Pode falar aí que tu quer falar comigo. Porque tu tá chegando aí, não sei o que tu tá falando. M pa konprann. M pa konprann sa w ap di a paske m pa pale. Ki lang ou pale menm? Hã? Ki lang ou pale? Paske m pa konprann sa w ap di a. Entendo, tá louco aí. Vai por aí, mano. Tá falando as coisas aí que não entendo aí. Vai por aí, pô. Tô com meu problema aí que eu resolver, pô. Misye pa ayisyen non men. Misye pa gen pwoblèm. Pode vai, mano. Vai. Anben ok, respè. Pode vai, pô. Respè. Alo, alo patwon. E bon, bagay yo vrèman difisil la, vrèman konplike. So, m pa jwenn Ayisyen pou travay la non. Yo, e pa travay bòs mwen. Ayisyen m ye, pran m non. Kaka. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik. Flow Rider.